Pèp ayisyen an, men mwen wi, men ti dodo nan lal nou an wi, men mwen wi cheri, hein, nou kontan wè m? Si nou kontan wè m, ban m like, ban m yon ti like silvouplè. Hein, nou konnen ke m ap kite Amerika pou m vin viv an Ayiti avèk nou, pou m ka moutre nou, hein, jan mwen love nou, hein, jan mwen I love you nou. Yes. Yon ansyen senatè, yon ansyen senatè, hein, ansyen senatè Dayiti, e pa Amerika non, Dayiti, li bay yon gwo papa deklarasyon poukisa opozisyon an vle ke Jojo dwe ale an 2021. Li bay poukisa nèg yo vle konsa ke l ale san rete a. Enben, nou pral pase videyo a, ansyen senatè rele Andris Riché, nou pral mete videyo a pou kapab wè poukisa nèg yo chofe konsa. E nou deja konnen ke m pral mete prezidan, m pral mete kandidati m a la prezidans. So, m bezwen konnen, sa fè, sa enterese m anpil. E pou m kapab kòmanse fè kanpay. Bon, m kòmanse fè kanpay depi kounya. Men m bezwen konnen ki lè prezidan an pwale pou m kapab poze, al enskri nan fè enskripsyon nan kolèj elektoral pwovizwa. E ann tande videyo a. Gon deba la jodi an, 7 fevriye 2021, 7 fevriye 2022. Ki bò André Riché sitiye l li menm? 2021, 2022, m panse si mesye Privert te pouswiv bagay yo jan yo te dwe fèt, nòmalman, se t ap 2021. Men mesye Privert rekraze konsèy elektoral la, li fè yon lòt konsèy elektoral, li fè moun reyenskri pou al nan eleksyon an. Li pa t kraze konsèy la, non? Li fè moun reyenskri. Li fè moun reyenskri. Li chanje moun tou. Epi, piske ou antre nan yon pwosesis de reyenskripsyon, sa vle di tout bagay yo tonbe. Bon, pour moi, je crois que Monsieur Jovenel a été élu le 7 février, li pran pouvwa 7 février 2017. 2017. Donc, le président de la République est élu pour combien de temps? Pour 5 ans. Bon, pour moi, ben, il aura 5 ans le 7 février 2022, d'après ce que j'ai compris. Même pas, ça veut dire que maintenant, gon tranch nan sosyete a, en fait, des politiciens actifs, qui dit que mandat sipoze fini le 7 février 2021. Alò, Maintenant, yo bay eksplikasyon tou. Yo di ke si l te voye de palmantè ale an 2020, donk fò jan piman pa gou nan je lòt nèg yo. Non, m pa kwè ke misye voye palmantè ale. Li pa voye palmantè ale. Alò, mwen reprann pou ou sa misye di. Non, m pa kwè ke misye te voye palmantè ale. Misye senpleman fè yon bagay kòmsi m ta di w ke le parlement, se konsèy elektoral la ki fè erè a. Paske konsèy elektoral la, lè w eli, li sipoze ba w yon sètifika ki di ke manda w pran fen tèl dat. Or, nèg yo baze yo sou yon bagay nan konstitisyon an ki fè afè yo, à savoir que le sénateur est élu pour 6 ans. Non. Si tout sénatè eli pou 6 ans et que le Sénat siège en permanence, e kouman l pral syeje an pèmanans la? Li p ap ka syeje an pèmanans, piske nòmalman, p ap gen senatè, piske tout pral ale. Epi, à ce moment-là, sa k rive, c'est que yo mande. Ah, enben poukisa la nèg yo bezwen Jovenel Moïse ale an 2021? Genlè se pou vanjans. Hein, senatè, esplike nou non, pou vanjans. E agiman yo a, se ke misye, menm jan l te voye nèg yo ale, se pa li menm, paske si eleksyon yo te fèt a tan, le parlement était là. Le parlement avait pour devoir de fè yon lwa, de bay lwa elektoral la pou eleksyon te fèt. Piske eleksyon pa fèt. Nèg ki eli pou 4 an yo, yo ale. Nèg ki eli pou 2 zan, ale. Nèg ki eli pou 6 zan, rete. Pou mwen menm, se sa m konprann. Misye p ap dakò avè w menm. Non, m panse ke se pa ke nèg yo ap dakò avè m, m pa konnen ke, men je donne mon point de vue. Sètadi ke menm jan lè yo pale, mwen, m pa fòseman dakò avèk yo tou. Donk, pa konsekan, puisque nous sommes, entre guillemets, dans une société démocratique, chacun a le droit de donner son opinion. Gon lòt deba ankò jodi a. Kesyon konstitisyon an. Wi. Ou tande, ba yo pou yon referandòm fèt vrèman, ou pou yon lòt konstitisyon, senatè? Mwen menm, m ap di w, qu'est-ce que je pense de tout ça? Il était du devoir du Parlement d'arranger tout ça. Devwa palman an, se pou l te pote chanjman nan konstitisyon, paske se sèl li menm ki gen dwa sa. L'exécutif peut proposer, mais c'est au Parlement de légiférer là-dessus. Wi, men sa, se si l te yon priyorite pou palmantè yo. Ou ap dakò? Non, sa pa gen dwa yon priyorite pou les parlementaires. Se travay yo, vle di? Se yon priyorite pou la nation. D'abord la nation, après la nation, et ensuite la nation. C'est ça le rôle d'un homme d'État. Et enfin la nation. C'est-à-dire, toutotan ke ou nan Leta, wòl ou, c'est de faire marcher l'État. Fò fè Leta mache kòrèkteman, en respectant les principes, tout bagay yo. Yeah. Wi. Mèsi dèske w te rete gade tout videyo a, hein? Paske sèlman 10% tout moun ki toujou renmen de fin gade videyo a. Pou 10% moun sa yo, m ap fè ti bo pou nou. Hein? Ti bo? Yeah man! Yeah woman. Yes. E n a wè demen, hein? N ap wè demen gran bonè a 8 è. Epi n ap tounen ankò byen ta a 6 è di swa pou nou kapab pase ti tan avèk Dodo Nanal. Yes. Aya. Bonne nuit. Hihi.